Kèt. Ti Miguel k ap rele m la wi. Sa m ta fè la? Ya konn kòb la lè li mande fè m plezi. Alo. Yo di w sa gen papa? Like poze menn, ou konnen. Yo kòman menn? Depi maten m bezwen kòb m pa ka jwenn kòb mwen, yo pap ban m li. Yo, yo, alo menn. M pa byen tande w non freo. Kòb mwen an, se pap ban m li menn, kòb mwen an. Yo, ta sanble genlè menn, telefòn mwen an gen pann ekoutè menn, m pa byen tande w menm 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 non freo. Yo, enben oke menn, kòm ou di gen pann ekoutè, m te rele w pou m te konn kisa w t ap fè menn, paske m te vle pran yon dènye desizyon. Aktyèlman la, Se kay ougan Milèn m ye la, m vin touche kòb mwen an papa. Yo, ban m di w menn, m tèlman razè la menn, m pa gon goud non freo. Lè m pa ka fè anyen pou ou, m te ba w delè, delè a gentan pase deja, li tèlman la frè m bezwen touche, m bezwen kòb menn. Kèt, m mouri.